Jodi a m santi m strese, rezon. Poukisa? Otan ke yon doktè, mwen trè jèn, e m ap di poukisa k fè se pa nan peyi m ke m te rete, m t ap itil peyi m, m t ap itil pèp mwen. Se gwo deklarasyon w fè la wi. Lè m ap kalkile pou valè vi ke m konnen m sove, ki pa vi ayisyen, ki se vi blan. Ibò. Enhen. Otan ke yon ti jèn doktè tankou m, poukisa k fè se pa nan lopital nan peyi m ke m t ap travay? M te di peyi an pral kraze. Pou m ap bay pèp mwen sèvis. Wè nan moman ke m ap pale avè w la la, m apèn sot fè yon operasyon. Jis li lopital la poko janm ka jwenn on bon rezilta. Malgre m konnen nou di ke m pa doktè vre, e m apèn sot fè yon operasyon, e moun sa m sot opere jodi an, si m pa t opere l, si se pa bon Bondye, li te gen dwa menm mouri. Imajine w m sove yon vi konsa, m te gen dwa rete nan peyi m. Itil peyi m, itil pèp mwen, travay pou peyi m, travay pou pèp mwen. Men jounen jodi a, otan ke yon jèn ti doktè tankou m, pou wè se nan peyi blan m ap travay. Sa fè mal! Sa fè mal! Sa fè mal! Se blan ke m ap bay sèvis, se bagay yo tris. Imajine w, si lakay mwen te bon, èske jounen jodi a se la m t ap ye? Non. Nan peyi m t ap rete, m t ap travay. M t ap itil pèp la. Sa pran la? Ou menm tou? Itil peyi m. Men jounen jodi a, e se sa peyi a ofri m, se etidye pou m itil blan. Etidye pou m sove vi blan. Pandansetan pèp mwen ap mouri. Pandansetan mwen la otanke yon doktè ki se ayisyen, m ap travay nan peyi blan, m ap bay blan sèvis, m ap sove vi blan. Y ap pale avè w wi. Antouka mesye, nèg ki konsène de pwoblèm peyi a mesye, nou mechan. Jounen jodi a si m ka la, se blan ki m ap itil, se blan ki m ap bay sèvis, se akoz de nou menm. E malgre gen kèk Ayisyen ki isit lan ki jwenn sèvis mwen tou, men m ka di majorite moun ke m ap bay sante, m ap fè de sèvis, se blan. Koz se nan peyi blan m ye. E fò n pa bliye tou, pou moun k ap ekri m yo, kòm m te fè yon videyo m di mwen refè kò, mwen mete fo bouda. M wè yon ekip gason ap ekri m. Sa w di m la a? Gason k ap ekri m yo mezanmi. Twouve sa dwòl wi. Gason k ap ekri m yo mezanmi, m ap di nou travay sa se pa mwen menm ki fè l, se Mendel ki fè l. Mèsi anpil wi. Peace and love. E gason k ap ekri m, k ap di m yo bezwen mete fo bouda, fo tete, e kontakte Mendel mezanmi, m pale pou fi. M di m refè kò fi, e m mete fo bouda, m mete tete. Gason k ap ekri m yo, mwen pa travay pou gason, ok. Mwen pa travay pou gason, jan de sèvis sa yo, se Mendel ki fè yo. Se Mendel ki fè yo, mwen menm se pou fi m di. M di yon fi ki bezwen mete fo bouda, fo tete, refè kò tankou Blondedy, pran de ka de Florence, malgre m gen sekirite m la, men nou konnen, lè w gen anpil kòb sou ou, oblije ap veye. E gason k ap ekri m yo mezanmi, silvouplè, se pa mwen menm ki fè sèvis pou gason yo, se Mendel, se pa mwen menm. E medam yo m ap tann nou, toujou ekri m. E gen anpil medam mwen ki gentan ekri m tou, m ap konbine avè nou pou m fè tout bagay pou nou. Mèsi, m renmen nou anpil. Rete swiv, m ap vini ak tout videyo yo pou nou, kote m ap refè kò moun, kote m ap fè tout bagay. E m ap live tou wi. Se sa fè ri, men se vrèman malere.